Nan moman w ap tande m la, se reyinyon sou reyinyon, konvokasyon sou konvokasyon. Bagay yo vrèman rèd nan men Ariel Henry, apre Kenya ta fin anonse ke yo p ap kapab mete pwent pye yo Ayiti ankò. Anpil san pral koule nan peyi a. Pral gon kouri nan peyi a. Bandi yo aktive. Aswè a la se gwo fèt k ap fèt nan anpil baz gang la mezanmi. Bagay yo vrèman konplike. M pral ban nou detay, m pral ban nou enfòmasyon paske jwèt la gate nan men Ariel. 7 fevriye Ariel prevwa pou l ta alonje dat li. Enben, ta sanble daprè tout dènye eleman enfòmasyon k ap pataje la, beton an pral cho e Guy Philippe nou ak Fwonpoze a la, misye ta sanble pral bay yon eksplozyon pèsòn pa t atann. M pral ban n detay la, m pral ban n enfòmasyon. Bsap fas lapolis mezanmi, bagay la still toujou dejenere. Nèg Bsap yo sèmante yo p ap bay vag e yo mande Ariel Henry pou l lage pye l paske selon yo menm Ariel Henry p ap regle anyen la. N ap raple w ke Bsap se premye fòs ki te fè Dominiken omwen gon ti respè pou nou sou kanal la. Si se pa t Bsap ki te fè yon premye entèvansyon, kit Polifront, kit nenpòt lòt bagay kò lapolis nou wè yo, yo youn pa t ap vin fè anyen. Se Bsap ki te kanpe avè nou. Pèp ayisyen m pa vle nou manje manje bliye. Konnen ke Bsap pi bon ke lapolis. M ap di sa klè. Bsap plis bò kote nou ke lapolis. Polisye yo menm depi yo ba yo 1000 goud, 500 goud, y ap fè djòb bòs yo. Ki diferan de nèg Bsap yo. Nèg Bsap yo yo menm, yo t ap defann patri a, yo t ap defann drapo yo. E pa lapolis sa y ap bay 1000 goud al bay militan bal, e pa sa. Peyi a m pral pale avè nou la, m pral ba nou detay, paske sitiyasyon an vrèman konplike nan moman an la, reyinyon ap fèt, Frantz Elbé ap konvoke, pil bagay nèt. Frantz Elbé tèlman wè bagay yo rèd nan men l, fanmi l ap ba l pwoblèm, misye prevwa la pou l ta fè yon kraze kite sa. Ariel Henry ap di misye non pa ka bay vag bagay, pa bagay yo konn Ayiti la. Pral gon lapli san ki pral koule nan peyi a la mwen menm, sa m wè pou nou la mwen menm. Sa m wè pou nou la papa. Menm, gade, e, kòman se sa rele ankò? Sa m wè pou nou la ki pral vin nan peyi a la papa. Pi gwo sen nou konnen k gen yo pa wè l non. Tout sen nou konnen k gen yo pa wè sa k pral vin la non. Pou sa m wè k pral, pou fleo m wè k pral tonbe sou peyi sa la. Pou moun m wè k pral tonbe tankou grenn lapli. Ban m di w yon grenn bagay klè. Gade yon jenn gason konsa. Li menm ke n ap gade sou ekran, moun Mibalè pran l, yo tiye l, yo boule l, kòmkwa li ta bandi. Ki eleman nou genyen ki pwouve ke li se bandi? Èske w wè ki jan lavi jèn gason ap pase nan peyi a, mezanmi? Ki eleman, jèn gason an, jan ke nou wè foto a, se yon arbit ke l ye. Li toujou souvan arbitre match k ap fèt nan blòk Ti Rivyè. Sa vle di li toujou abitre match sa yo. Li konn jwe ti foutbòl li tou. Se timoun zòn nan ki pa nan anyen wong. Pou l te chape poul li anba men nèg Savyen yo. Li te di ke li menm li p ap rete Latibonit bay nèg sa yo touye l. Li te di li prale. Jèn gason sa ke w ap gade la, li Sendomeng. Enben, pandan l ap rive Mibalè, yo pran l. Lapolis pran l. Lè lapolis fin pran l, san mennen ankèt, lapolis fin pran l, lapolis livre l bay pèp la. Ki ankèt lapolis mennen pou lapolis gen evidans pou kòmsi pou ta di wi misye nan gang? San ankèt, lapolis nèk livre l bay pèp la, pèp la rache l, yo boule l. Li pa nan anyen. A yon move bwa kale li ye. A pa bwa kale mesye. Mesye nou mechan. M pa gen pwoblèm avèk bagay bwa kale nou an. Avan nou touye yon moun, fòk nou gen evidans, fòk nou gen prèv ke moun nan se bandi. Nou pa ka nèk rete konsa n ap touye moun tankou moun fou menn. Oh! Bon, lè w di Mibalè, ou di yon espas moun ka pase. Si m ap pase Mibalè, men nou pa konprann mwen, ou ka di m bon tcheke sou mwen. Men ou pa ka, pandan w ap tcheke sou mwen pou tou trete m de gang, pou tou trete m de bandi. Non, ou frekan. Ou frekan anpil menn. Ou t ap frekan anpil. Mwen, m ta, bon, m ta vin Ayiti epi m ap fè wout sa pou moun t ap, m t ap antre nan manman yo vre wi. M pa, bon, m pa konnen mwen, yo genlè t ap paske mwen, m p ap aksepte nèg di m gang. Kòman pou di m gang nan menn? Kòman m gang nan? Enben, yo bay jenòm nan bwa kale. E lapolis fin pran l, lapolis antre nan komisarya avè l, pa t gen okenn presyon popilasyon an fè, tout moun antre lakay yo. E lapolis deside de manyè volontye pou yo libere jenn gason an. Pou yo, bon, yo pa libere non, pou yo livre jenn gason an bay popilasyon an. Sa ke kòmsi yo pa t gen okenn eleman enfòmasyon nan men yo ki ta pwouve ke jenn gason sa li ta nan baz gang Latibonit. Daprè sa VP Flash Info rapòte. Mezanmi, nan moman w ap tande m la, bagay yo pral rèd. Anpil san pral koule nan peyi a. Prepare bokit nou. Fòs Kenya a p ap vin ankò. Retire espwa nou. Kounya, kisa nou pral fè? Èske moman pa rive pou nou mete men nan men, pou nou fè yon sèl, pou nou di nou bouke, pou nou fè yon sèl, pou nou di n ap kreye mwayen pou nou viv nan peyi nou? Èske moman pa rive? Kisa ki lakoz nou pa ka viv nan peyi nou? Premye bagay ki lakoz pou le moman nou pa ka viv nan peyi nou, se bandi ak zam yo. Ki pi gwo pwoblèm peyi a pou le moman. M pa ka di m pral Latibonit pou m ap pase Kanaran, pou m ap pran nèg ak gwo gòl zam, poukisa? Depoze vye bout fèk nan men w lan, chache yon travay ou fè menn. Gen moto nan lari a, gen kamyon, chache yon bagay ou aprann pou viv. Depoze vye bout fè a, fout bay moun lapè yo. M pa ka di m pral Latibonit pou m ap pase anba mòn kabrit, pou m ap pran nèg ak, non, li pa bon. Depoze vye bout fè a frè m. Bay moun lapè yo, moun anvi viv nan peyi a mezanmi. Se nèg sa yo ki fè ke peyi a ajenou pou le moman la. E gen 2 bawon dèyè tout sa k ap pase yo la. Se Izo a Ti Lapli. Se 2 pwisan chèf gang peyi a genyen. Se 2 nèg ki pa manje anyen frèt. Nèg sa yo pwisan anpil. Wè gad, wè gad jan m met anpil la. Nèg sa yo pwisan anpil, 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 anpil nan peyi a. Pwisans nèg yo pa vini de zam yo. Sa m pral di nou la kenbe l. Pwisans nèg yo vini de kontak yo. M pa janm bliye sa, Lucmane Delille te deside pou te bay nèg sa yo bout teren. Nèg yo te kòmanse gen anpil pwoblèm. Jouk ke yon nèg ke m te gen anpil estim pou li, pou yon rezon ou pou yon lòt, li te deside leve e barikad ke Lucmane Delille, bagay sa yo gon non wi. Antouka, kanmenm barikad, barikad ke Lucmane Delille te mete, separatè, vwala, separatè ke Lucmane Delille te mete pou bare nèg yo, pou nèg yo pa t ka, ou wè lè Lucmane Delille te fè sa, nèg yo pa t ka soti, nèg yo pa t ka fè yon mèrd. Pa t gen kidnapin, pa t gen anyen. Misye vin retire l, l ap di, papa, pitit mwen Izo, e, ou tande kiyès yon nèg al pran pou pitit li? M ap retire separatè yo, men pwomèt mwen w p ap fè dezòd, pwomèt mwen w p ap kidnape moun. Separatè yo retire an jodi, aprè yon semèn Izo tounen kidnape moun. Jout se yon nèg ki ta dwe arete e pousuivi pa lajistis ayisyèn. Jout se yon nèg ki lakoz anpil malere malerèz bay anpil kòb kidnapin. Paske si l pa t retire separatè yo jounen jodi a, te ka pa gen Vilaj de Dye. Vilaj de Dye, Gran Ravin se 2 pi gran defi ke lapolis ap gen pou l leve. Èske lapolis ap kapab? Vilaj de Dye avèk Gran Ravin se 2 pi gwo defi ke lapolis ap gen pou l leve. Èske lapolis ap kapab? Se la grande question. Nèg yo anpil wi. Nèg yo anpil wi. Men pi gwo pwoblèm lapolis gen. Lapolis ap goumen. Tande wi. Pandan l ap goumen, l ap kite espas pou lòt baz gang pote ranfò bay enmi l lan. Sa e pi gwo pwoblèm la. Vle di wè la nou manke teknik. Ou pa kab goumen ak yon nèg. Premye sa pou fè avan w pete kout bal ak yon nèg, fò w asire w ke si w sène nèg sa, li p ap jwenn ranfò paske w gentan bloke ranfò l. Avan w goumen ak yon nèg, fò w gen tout eleman enfòmasyon de li. Ki kote l fè, ki kote l pase. Gen tout enfòmasyon sa yo atè a. Pandan nèg yo ap goumen avèk nèg yo Maryani, ranfò ap vin jwenn nèg yo. Lave men siye atè. Ay kaka nèt peyi sa yo. Antouka mwen m di nou sa, gon lapli san k pral tonbe nan peyi sa la, pral gon kriye, pral gon kouri nan peyi sa la. Manman pitit mare vant dans les jours à venir. Bagay yo pral rèd la. Paske Kenya p ap vini, reyinyon sou reyinyon, e Frantz Elbé vle bay vag paske l jije ke bagay yo p ap bon pou li. Bagay yo vrèman rèd. Vin se 2 pi gran defi ke lapolis ap gen pou l leve. Èske lapolis ap kapab? Vilaj de Dye avèk Gran Ravin se 2 pi gwo defi ke lapolis ap gen pou l leve. Èske lapolis ap kapab? Se la grande question. Nèg yo anpil wi. Nèg yo anpil wi. Men pi gwo pwoblèm lapolis gen. Lapolis ap goumen. Tande wi. Pandan l ap goumen, l ap kite espas pou lòt baz gang pote ranfò bay enmi l lan. Sa e pi gwo pwoblèm la. Vle di wè la nou manke teknik. Ou pa kab goumen ak yon nèg. Premye sa pou fè avan w pete kout bal ak yon nèg, fò w asire w ke si w sène nèg sa, li p ap jwenn ranfò paske w gentan bloke ranfò l. Avan w goumen ak yon nèg, fò w gen tout eleman enfòmasyon de li. Ki kote l fè, ki kote l pase. Gen tout enfòmasyon sa yo atè a. Pandan nèg yo ap goumen avèk nèg yo Maryani, ranfò ap vin jwenn nèg yo. Lave men siye atè. Ay kaka nèt peyi sa yo. Antouka mwen m di nou sa. Gon lapli san k pral tonbe nan peyi sa la. Pral gon kriye, pral gon kouri nan peyi sa la. Manman pitit mare vant dans les jours à venir. Bagay yo pral rèd la. Paske Kenya p ap vini, reyinyon sou reyinyon. E Frantz Elbé vle bay vag paske l jije ke bagay yo p ap bon pou li. Bagay yo vrèman rèd. M ap vini, m renmen nou anpil abòne rete konekte.